Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w pou fè sa kounya, pou abòne chanèl la, pou ba nou yon like, pou fè kòmantè, pou ankouraje chanèl la avanse. E nou vini jodi an pou n vin reponn yon moun ki te poze nou kesyon. Yon moun ki yon demwazèl ki te poze nou kesyon, ki te mande nou èske Brezil se yon peyi ki gen rasis ladan l? Ok, demwazèl la te poze nou kesyon pou mande nou èske Brezil se yon peyi ki gen rasis ladan l? Nòmalman, pou nou kòmanse, n ap di ou pa gen yon peyi nan mond lan ki pa genyen rasis. Pa gen yon peyi nan mond lan ki pa gen rasis. E tout peyi nan mond lan gen rasis. E men m kapab di w Brezil se yon peyi, se vre ke li gen rasis ladan l, men an menm tan, si w se etranje, ou gon jan ou konpòte w, e ou gon jan w viv, ou pa anmègde moun, ou pa anmègde brezilyen, m p ap ba w manti zanmi m, ou p ap janm wè kote rasis lan ye. Ou p ap janm wè si gen rasis vrèman. Ou konprann? Paske le pli souvan, lè w wè brezilyen an li menm li fè rasis avèk etranje, le pli souvan se lè ke se etranje a ki anmègde kò li. Ou konprann? Se etranje a ki anmègde kò li. Men otomatikman, ou vini nan peyi an, e ou pa anmègde moun, ou fè travay ou jan w dwe fè li, ou viv jan w dwe viv, ou pa anmègde brezilyen an, ou mache pwòp nan lari, ou pa mache sal, ou respekte tèt ou, ebyen zanmi m garanti w, m garanti w zanmi m, kesyon bagay rasis lan, li menm, li p ap pou ou. Ou p ap wè si l egziste. Mwen menm, mwen menm m ap viv Brezil, pou m sensè avèk nou, e m poko janm, m poko janm sibi yon aksyon rasis de yon Brezilyen. Poukisa? Paske mwen konpòte m byen nan peyi an. Ou konprann? Mwen konpòte m byen nan peyi an, m ap viv ti lavi m byen, e m pa mache sal nan lari. E mwen respekte Brezilyen an, e Brezilyen an tou li respekte m, paske Brezilyen se yon nasyon, e depi w respekte li, l ap respekte w, nenpòt moun ou ye a. Men otomatikman, ou pa respekte Brezilyen, ou pa respekte pwòp tèt pa w tou, la a, w ap chache pwoblèm. Nou konprann zanmi m yo? Ah se vre epi m pat konn sa non. Epi m te konn tande yap di m ke Brezil son peyi ki gen anpil rasis wi. Mesye ah anben map vini nan peyi a. Map konpòte m byen, map respekte moun, e map viv byen, map mache pwòp nan lari, e avèk sa m pap gen pwoblèm. Avèk sa m pap gen pwoblèm paske yo te konn toujou ap di m ke Brezil son peyi ki gen rasis, gen anpil rasis. Oh m kontan, m kontan, m renmen Brezil. Ah se lè ke ou pa respekte brezilyen an, se lè ke wap mache sal nan lari, ah se lè sa a yo fè rasis avèw. Ok m konprann, m konprann. Ebyen si se konsa, yo pap fè rasis avèm. Paske m pap mache sal nan lari. M pap mache sal nan lari, map respekte tèt mwen, M ap respekte moun ki bò kote m, m p ap bat pou m met pou m nan pwoblèm avèk vwazinaj, m ap respekte madanm brezilyen si si se si se gason m ye, si se fanm mwen ye, m ap respekte mari brezilyen, m p ap foure bouch mwen nan sa k pa regade m. Avèk sa, m p ap sibi rasis. Wi zanmi m se konsa, depi w respekte tèt ou nan peyi a, ou pa mache sal, ou pa foure bouch ou nan sa k pa regade w, se tande w ap tande y ap pale de rasis. Men ou menm, ou p ap janm wè l, ou p ap janm sibi l. Se ti konsèy sa m te pote pou nou, nou menm Ayisyen k ap viv nan Brezil, nou menm Ayisyen k ap viv nan lòt peyi tou. Viv byen, pa mache sal nan lari, pa foure bouch nou nan sa k pa regade nou, pa plede ap mache ka brezilyen, avèk sa y ap respekte nou. N ap gen onè, n ap gen respè nan zye yo. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Mèsi zanmi m yo. Nou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, abòne avèk chanèl la. Ban nou yon like, fè yon kòmantè, ankouraje nou. pataje videyo a. Merci beaucoup.